Bonswa, bonswa chak zanmi YouTube nou yo. Aprè midi an, pa bliye w sou ribrik konsèy santimantal. Aprè midi an, nou pote 5 konsèy pou ou. E touswit nou prale, premye konsèy la, gason renmen lòske mennaj li ap felisite li. Toujou demontre moun nan li enpòtan pou ou. Toujou demontre l ou prèt a felisite l lè l fè yon bagay ki bon. E touswit dezyèm konsèy la, se pa egzije moun nan an koup ansanm avè w san ke se pa gason an menm ki pran desizyon an pou li antre an koup ansanm avè w. Paske dèfwa gen gason ki pè reskonsablite. Se youn nan rezon ou dwe toujou trè pridan nan sans sa a. E touswit ankò, twazyèm konsèy la, se petit atansyon. Angiz pou ap pale anpil nan tèt mennaj ou, ou mari w, e m pa konn sa l ye pou ou a, moun ki nan vi w lan, ba l atansyon. Demoutre moun sa a ke ou la pou li. Demoutre moun sa a e lè l bò kote w pou w santi l alèz. E konsa moun sa a w ap fini pa reyalize moun sa a l fou pou ou. Men si lè moun nan bò kote w tout tan w ap pale, pale, pale anpil, enben moun sa a l ap tou prèt a kouri kite w. E katriyèm bagay ankò nan yon relasyon se sèks. Nan yon relasyon si l pa gen sèks nan relasyon an, se yon relasyon ki mort. Sa di ke ou dwe chèche fè tout sa ki depan de ou menm, ou menm ki marye, k ap viv nan kay ansanm avèk madanm ou, pou fè tout sa ki depan de ou menm pou boukle relasyon seksyèl madanm ou. Pou moun sa kapab, mari w kèlkonk sa l ye a, pou kapab fè moun sa fè kè l kontan. E senkyèm nan ankò, konsèy la, se demoutre moun nan ou se yon moun espesyal. Demoutre moun nan ou pa nenpòt moun. Demoutre moun nan ou pa nenpòt fi menm jan avèk tout fi nan lari an. Demoutre mari w ou sa l ye a mennaj ou ke w son moun espesyal. E pa bliye, se te kanal YouTube la Yoang, al abòne, mèsi.